Bonjou mesye dam, so jodi a se 17 desanm. Pa gen moun ki soti jodi a tèlman gen nèj. M tande ke li te 12 oubyen 13 inch. Mezanmi, men gon dam k ap mache la. Videyo sa yon videyo bòn ane, epi ke m pral fè yon soup joumou Haitian mukbang, ok? Pandan desanm nan m t al nan mall, ban mwen moutre w kisa ke m fè, ok? So ret branche. Thank you. I live. Handful of money without Jesus is an empty life. Only them that believe in Jesus have eternal life. Receive Jesus today. Jesus is coming. Come on, sing it out. Alpha and Omega. Ah, mwaminifu ni Yesu, mwenye nguvu ni Yesu. You never fail, no, no, no. Ah, you are bigger and stronger, mighty and awesome. You never fail, no, no. Ah, oh, God, my provider, God, my promoter. You never change, yeah, no, no, no. Oh, yeah, mchungaji ni Yesu, mwenye nguvu ni yeye, mwaminifu ni Yesu. Hey, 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 hey. Bòn ane mesye dam, mwen swete nou sante, kouraj, siksè, tout bagay ki bon pou ane a. Mwen order soup joumou, mwen mouv. Si ou poko janm gade videyo mouv lan, m ta konseye ou tcheke li, so ban m moutre w kòmsi kisa k ladan l, ok, ban m moutre w. Men soup la, li vin ak 2 pen. Pen an, yon lòt pen ankò. Li fèt ak vyann bèf. Je n'avais rien pour attirer les regards. Dans ton amour, tu m'as prise dans tes bras. Je veux te dire merci, merci pour ton amour. Ok, mesye dam, so kounya m pral eseye l pou m wè èske l gou, ok? Yeah. Éternel, mon ami, mon abri, qui me couvre, le rocher de ma vie. Jésus, toi mon secours, le M pa t gen tan pou m te di nou kisa m panse de soup la, men soup la vrèman gou, li ke li fèt avèk vyann bèf, li vrèman gou, m vrèman renmen li, mwen bwè tout. Père des orphelins, je veux te dire merci, merci pour ton amour éternel, mon ami, mon abri, qui me couvre. Eh, aïe, aïe, Jésus, je te dis merci parce que tu m'as sauvé. Tu as changé toute ma vie. Aïe, aïe, Jésus, je te dis merci parce que tu m'as sauvé. Je te louerai pour la vie. Yeah. Oh, lo, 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 yeah. Quand la vie n'avait plus rien à m'offrir, sans avenir, je n'avais pas où dormir. Tu es venu changer mes pleurs en cris de joie éternelle. And remember, he can do it all once more. It's like the brightest sunrise, waiting on the other side of the darkest night. Don't ever lose hope. Hold on and believe. Maybe you just haven't seen it, just haven't seen it yet. You're closer than you think you are. Only moments from the break of dawn. All his promises are just up ahead. Maybe you just haven't seen it, just haven't seen it yet. Maybe you just haven't seen it, just haven't seen it yet. Maybe you just haven't seen. Jodi a m pral fè pwason, so mwen gen 2 pwason. Mwen ka fri youn, m gen swa ke m ap fri youn epi ke m ap bouyi lòt la, oubyen m ka fri toulède oubyen m bouyi toulède. M pa konnen, paske mwen anvi youn fri, youn bouyi. M panse sa m ap fè. M ka fè l avèk diri kole oubyen m ka fè diri sòs pwa. Epi spaghetti. Paske m fè manje pou 2 jou. 2 jou, ya, 2 jou oubyen 3 jou. So, spaghetti sa, e li m manje le maten. So, jan w wè kòmsi kote w wè l nan bòl la, mwen fè li pou kòmsi m tou fè li epi kòmsi m kite li pou 2 jou. So, le maten lè m leve, m manje spaghetti a oubyen m ka fè yon lòt bagay, ok? Oubyen m ka fè makawoni oubyen yon lòt bagay. So, m pral fè spaghetti ak òldòv. M pral fè smoothie. Mwen gen seriz, mwen gen seriz, mwen gen frèz, strawberry, mwen gen frèz, mwen gen blueberries, mwen kwè ble, m pa konnen kouman yo rele li. Men kouman l ye. Oops. Men kouman l ye. Ok, m pa sonje non an. Epi mwen gen bètrav. M gen yon bètrav, mwen mete yon bètrav ladan li, mwen mete m gon kawòt, mwen gen lèt la, epi sa se pou m mete li. Sa se kòp pou m mete la. Yeah, epi mwen gen franbwaz. Raspberry, something like that. Yeah. Yeah, this one. Ah, sa. Sa jan ke li ye a. Men ni. Li tankou frèz, yeah. Men mwen renmen gou a k ladan lan. Mwen renmen melanje yo, paske kòmsi ke, sitou ke lè m melanje bètrav la avèk kawòt la, li bay ji a, li gen plis vitamin. God, teach me your voice and train my spirit so that I can carry out my calling. You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle. Come on, stand up on your feet and say, ah, we testify, we celebrate. See, not only does God never lose a battle, God never wastes a battle. Premye videyo ki ap vini ki se vin mezire rad la, l ap vini le 7 février si Dieu veut, ki ap yon dimanch mwen kwè. Men tit la. Yeah, ou ka wè kouman ke li ye. So nan videyo sa, kèlkeswa ou se fi ou se gason, mwen kwè ou ka gade videyo sa, paske li p ap sèlman gen vin mezire rad avè mwen, m p ap sèlman mezire rad, men m ap bay konsèy pou jèn yo, jan nou abiye, etc. M ap pale de anpil sijè ladan li, epi li gen vlog tou. Yeah, m ta konseye w abone pou ka wè lè m poste l, ok? Kounya la ke m pral pale de Bib, paske mwen te moutre w kouman ke mwen priye le maten, paske m fè devosyon le maten. Men ou menm, si kòmsi ke se premye fwa ke w ap gade videyo sa, ou pa janm priye le maten, ou ta renmen priye, mwen ta konseye w ou gen yon app, paske sou telefòn ou gen app an fransè, pou kòmsi pou li Bib ou chak ane. Mwen menm pa m nan se an anglè, li rele Our Daily Bread, m te moutre w li deja. Se avè l ke mwen li Bib mwen, mwen kòmsi mwen li devosyon an anglè, epi mwen tradui l kòmsi ke mwen li Bib la an kreyòl, ok? Men ou menm si w pa pale anglè, ou ka bezwen youn ki fransè. Gen anpil app pou li Bib, ou menm ou ka chwazi youn ladan li, epi l ap pèmèt ou li Bib ou chak jou. Priye le maten, li vrèman, vrèman bèl. M t ap tande pastè Marcelo Tunasi, se yon pastè m vrèman renmen lè l preche. M gen anpil pastè ke m renmen pou yo preche, men li se youn nan pastè ke m renmen jan l preche, li preche an fransè, li se yon afriken. Tit mesaj li a se te Joseph inébranlable, Daniel Inébranlable epi Job Inébranlable. Li t ap pale de Joseph. Pou ki rezon mwen vle esplike l? Paske gen moun ke lè yo gen kòb, yo bliye Bondye. Gen moun ki sèvi Bondye sèlman lè yo pa gen kòb. Ou konprann sa m di la? Gen moun ki sèvi Bondye sèlman lè yo pa gen kòb, men depi yo gen kòb, yo pa gen tan pou yo priye, yo pa gen tan pou yo fè anyen. Men nan mesaj li t ap preche a, li bay egzanp Jozèf. Si w pa konn istwa Jozèf la, m ta konseye w li l nan Bib la, kote Jozèf te kòmanse nan ba, epi kou li monte apre wa, se li menm ki te chèf nan peyi a. Epi malgre sa, li te toujou mete Bondye avan. Epi li t ap bay egzanp de Danyèl. Danyèl ki yon premye minis, li te toujou priye 3 fwa pa jou. Pou ki rezon mwen renmen istwa Danyèl la? Lè l t ap preche a, pou ki rezon mwen renmen istwa Danyèl la? Paske nou menm, nou toujou gen yon eskiz ki fè nou pa, kòmsi ki fè nou pa priye. Pafwa nou di sa, oh, m sipoze leve le maten. Pafwa nou di konsa, oh, m gen de djòb. Sa ke m vrèman renmen nan istwa, se ke Danyèl se te yon premye minis. Imajine w yon premye minis Etazini, imajine w yon premye minis ki nan, kòmsi ki an Ayiti. A di moun nan li gen gwo responsabilite. Li gen peyi a, li gen responsabilite peyi a nan men l apre prezidan. Ou konn sa m di w la? Men malgre sa, sa pa anpeche l priye Bondye. Anpil nan moun ki premye minis, m pa di tout premye minis, men gen anpil moun depi, kòmsi ke gen de moun, depi ke yo nan yon pòs ki vrèman gwo, le pli souvan, olye yo sèvi Bondye, yo prefere kòmsi al kay ougan. M pa di tout moun non, men anpil nan moun, depi yo kòmanse fè anpil kòb, yo kòmanse ap sèvi Satan olye ke yo sèvi Bondye. Men Danyèl li te yon moun diferan, olye l te sèvi Satan, li te prefere sèvi Bondye, li priye le maten, li priye aprè midi epi l priye aswè. Ou menm ou toujou gen yon eskiz, men ki eskiz ou genyen aprè m fin di w sa? Menm lè w gen de djòb, menm lè w leve le maten, sa pa ta ka anpeche w fè devosyon le maten, mete yon 15 minit le maten, mete yon 20 minit le maten pou Bondye, paske gen moun ki panse ke lè moun ap li bib, moun sa e moun pòv li ye, men lè w ap li bib, bib se richès, paske moun mwen ki te pi rich nan mond lan, e nan labib yo soti. Nou vin gon bon djòb k ap touche, nou bliye kiyès ki Bondye a, men ou bliye ke si se Bondye ki te ba w djòb la. M pa konnen si w konprann sa m vle di la. Istwa Jòb la, li vrèman kapte atansyon, pou ki rezon? Paske Jòb est un mari, ok, li te marye avèk yon dam. Selon labib, nan epòk Jòb la, li te l'homme le plus riche. Gen nan nou ki doktè, nou gen 2 fi, nou gen 3 fi. Gen nan nou ki polisye, nou gen nenpòt 4 fi. M pa di nou tout. Men on egzanp ke mwen ba w, pafwa lè nou gon boutik, pafwa lè nou gon djòb, nou kòmanse fè 1000 dola, 2000 dola, 5000 dola, 10 000 dola, ke nou pa twouve on sèl fi ase, nou bezwen plis. Men, si w pran egzanp Jòb, Jòb l'homme le plus riche, men li still rete avèk on sèl madanm. Sa se yon egzanp. Si w se gason k ap gade videyo a, mwen ta renmen w pou tankou Jòb. Paske Jòb se yon bèl imaj li ye, kouman on gason ta sipoze ye ak madanm li. Si w se yon fi, w ap priye Bondye pou yon mari, priye Bondye pou yon mari tankou Jòb. Pou ki rezon? Mwen m ta renmen yon mari tankou Jòb. Pou ki rezon? Paske imajine w moun sa gen tout kòb sa, li gen tout richès sa, anyen pa ebranle l. Epi li still mete Bondye an premye. Sa se yon moun ke w bezwen. Gen de gason ki avè w e lè bagay la mal, bagay la kòmanse amelyore, epi li bliye si l te konnen w. So lè w ap priye Bondye, si w single, ou poko marye, oubyen menm lè w gentan marye, di Bondye, fè mari m se yon mari tankou Jòb li ye. Ba l karaktè Jòb. Mwen m ta renmen yon mari ki gen karaktè Jòb, paske m ta renmen sa. Miracles when you move. Kounya la m pral manje diri blan avèk vyann, vyann poul, avèk sòs pwa nwa. Li gen farin ladan li, boy. E li m pral manje kounya. Epi mwen te order yon ji kowosòl nan restoran ayisyen an. Epi m te order yon lòt bagay, men lè m rele yo, yo di ke yo pa gen, m oblije pran 2 ji paske m pa t ka pran lòt bagay. Ban m al montre yo. Such an easy thing for you to do. And your hand is moving. Sa se ji kowosòl la. M pa t ko janm order ji kowosòl, m te anvi goute li. M pral goute l pou m di nou kisa m panse de li. Epi malta sa ke m ap kite l pou demen, m ap bwè ji kowosòl avèk ji papay la. E youn m te bezwen sèlman, men sa m te order a pa t genyen li, so m oblije pran ji papay la. Epi sa se ji papay la. Mwen order l deja, men nan yon lòt restoran. Right now, you are still showing up at the tomb of every Lazarus. And your voice is calling me out. Ok mesye dam, se tout pou videyo sa. Mèsi anpil dèske w te gade li. Epi n a wè nan yon lòt videyo. And right now, I know you're.